Bonjou, bonswa tout moun. Nou sou platfòm nou an, Onis Media, medya nou an, medya jenès lan. Jodi an, Onis Media deside al vizite yon fanm vanyan k ap viv nan lokalite Tòbèk, yon fanm ki kwè nan travay, ki renmen travay, se yon fanm ki kwè nan rèv li. Se pa nenpòt ki fanm. M ap mande nou, rete gade tout videyo a, abòne, pataje, like videyo an, ale nan espas kòmantè la, kite yon kòmantè pou nou kapab ankouraje fanm vanyan sa a travay plis. Oh Agofa, sa fè m plezi jodi an la, m lakay ou, m chèche konn kote w ye, sa fè plizyè jou depi m ap gade w sou rezo an, yon jèn fi k ap fè anpil bèl travay, yon jèn fi ki renmen travay, sa fè m plezi anpil pou mwen avèk ou, ou konnen m se Onis Media, medya nou an, medya jenès lan, jodi an mwen lakay Agofa depi kèk jou, m ap chèche konn kote li ye, men sa fè m plezi jodi an m rankontre l, m rankontre l pandan ke li nan jaden l ap travay. Agofa, kòman w ye, sa k ap fèt? E bonjou Onis Media. Wi, Onis Media. Wi, e sa fè m plezi ke w ap chèche yon moun k ap travay e sa bon anpil anpil. E mwen menm, mwen se Faby François e mwen se etidyant an syans agwonomi e mwen fè pwodiksyon vejetal e pwodiksyon animal ke jodi a ou vin la, ou jwenn mwen ap travay, tout tè sa m te gen la m t ap travay, se bon moman la m pral tèmine epi m wè w vin sou mwen la. Ki jaden w gen la menm? La, mwen gen, m te fè yon asosyasyon plant, e mwen gen mayi ansanm avèk kalalou. Ou ka wè la, solèy la detwi jaden an nan men m. Nèt, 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 nèt la. Lapli, sa fè lontan lapli pa tonbe, e gade jan sa yo mouri, epi mwen gen cheni ki atake jaden an, se byen domaj sa. Wi, m wè lapli prèske pa tonbe, men kòman w fè menm? Ah, kanmenm, m eseye sakle jaden an pou m gade si l ka viv, m ap tann ti lapli a, e m pa gen lòt bagay ankò la ke m ap tann, m pa gen dlo pa bò isi a. Ah, jaden an pèdi nan men m nèt la. Jaden an pèdi, lè konsa w pa wouze yo, ou pa pran dlo wouze yo? Ouf, rivyè a byen lwen, pa gen kanal bò isi a. Se dlo lapli a, se yon fason m ap fè pou m wè si m te ka stoke dlo lapli lè l tonbe, epi lè pa gen lapli pou m te ka lage l nan jaden an la. Ooh, se pa bon menm, sa fè m mal, m pa ka dòmi tèlman m wè jaden m nan fini. Ok, sa fè mal. Ou di m ke ou fè pwodiksyon animal e pwodiksyon vejetal tou. Tankou pwodiksyon animal la, kisa w genyen de bon menm? Oh, se ap yon bon moman pou mwen pou m al pwofite montre w ke mwen genyen yon poulaye devan. E nou prale la, nou pral vizite l ansanm avèk ou. M pral montre w tout espas ke mwen genyen. Mwen fè avikilti. Agofa, m lakay ou, m lakay ou. Mezanmi, m fatige. Ok. La, se, ou konnen mwen pa ka antre, mwen soti nan jaden an, mwen pa ka antre nan espas poul lan dirèk ansanm avèk ou. Fò mwen ta retire sa mwen genyen sou mwen yo, epi pou mwen antre nan poul la pou m pa enfekte poul yo ki anndan. Pou m antre nan poul la, fòk mwen, ou konnen m te gen pousyè sou men m. Ou konnen gen yon swen pou adopte lè w pral anndan poulaye a, ke men tout espas sa se poulaye a, ke mwen te lave men m, epi mwen te retire sa k te sou mwen lè m te pral nan jaden an pou m ka antre nan espas la, pou m pa pote maladi ba poul yo, de fason pou yo pa enfekte. La, sa, se espas ke mwen genyen poul la. Alò, tou de chanm yo konn genyen poul, men Kounye a, mwen te rankontre yon difikilte mwa pase yo, kote ke mwen sot fè anpil pèt e ke mwen te chwazi kite ti kantite poul sa nan espas la. Wè jan yo genyen sèlman 15 jou, jodi a fè yo 15 jou. Oh, yo ase devlope pou 15 jou sa. Tankou ki manje ou ba yo ki fè yo devlope konsa? Donk, mwen ba yo manje konsantre, ou ka wè, men manje yo lan sa, nan manjwa sa yo, se mwen ki fè manjwa sa yo pou yo. Men yo, li genyen manje konsantre. Jodi a, m antre yo nan manje kwasans la. Sa se dlo m mete pou yo. Epi, ou ka wè la, y ap byen pran van yo la. Yo strese, yo wè yon nouvo moun nan kay la. Yo pa bezwen strese, yo pa bezwen strese. Ok. Sa, poulaye a, ke jan nou konn wè Faby sou rezo a, Faby François, ke li toujou ap move, ke poulaye sa, li sitiye li Maya, nan lokalite Maya, Tòbèk. Si yon moun bezwen poul, li ka kontakte mwen. Poul sa yo, alò pou m byen di w tou, sezon sa ke mwen te konn vann poul sou mache a ba machann, yo vin chèche poul la, 4 è di maten, samdi la, lajan pral fèt, moun ap vin achte poul nan men m, soti tout kote vin achte poul, men sezon sa ke mwen konte fè abataj nan poul, pou poulaye a. Se pran tout poul sa yo, e tiye yo, al vann sou mache a. Paske mwen wè, vre, gen anpil moun ki entwodui yo nan elvaj poul, men mwen menm mwen vle distenge m pami moun sa yo ke mwen pral touye poul yo, mwen gentan gen sistèm ki pral etabli, e sistèm kouran, e kote tou mwen pral fè poul tou. Mwen pral fè poul, sa se pwojè k ap vini pou poulaye a. Ok, lè w pale de fè poul, ki mwayen ou pral itilize pou kapab fè sa? Alò, ke mwen pa ka tann, etap sa ke mwen genyen pou m gen enkibatè, epi pou mwen gen sistèm kouran pou m ka kale poul sa yo. Yeah, ou fè pondez, ou di m. Wi, lakou a rich. Lakou a rich, la se pondez mwen konn genyen, men pou le moman la m pa genyen akoz de ensidan sa m di w ki sot pase a, e ke anpil poul mwen te genyen, yo mouri la, men mwen pral relanse m touswit la. Ok, se byen malgre ou fè anpil pèt, ou pa bay vag paske gon kote ou vle rive, ou gon ide. Ok, sa ki te koz ou arive fè pèt sa yo? E alò, mwen pa genyen yon eleman de repons presi pou kisa k fè m ka di sa. Alò, m te genyen poul ki te nan tout lakou a la nèt. Lè w antre nan lakou a la, w tou wè se yon lakou agwonòm. Paske poul yo lage nan lakou a, e gwo poul pondez nan lakou a, yo ponn nan tout lakou a. Men kisa k vin genyen? Arive, lè genyen epòk chalè, e lapli vin tonbe touswit konn koze gwo dega pou poul yo. E te gen maladi poul nan vwazinaj la, te gen maladi poul la, men e malgre mwen te vaksinen poul mwen an yo, sa pa t enpeche ke yo te enfekte. Tout poul deyò yo te mouri, malgre m te vaksinen yo. Bon, maladi a menm antre nan poulè de chè ke mwen te genyen tou. Maladi a antre, li touye m fè yon pèt enòm, enòm, enòm ke mwen te ka evalye anviwon 100 000 dola. 100 000 dola? Yeah. Men, ki kantite poul konsa ou te arive pèdi menm? Mwen te pèdi plis de 400 poul. Plis de 400 poul? Wi. Lè m ap gade an la, se vre mwen pa tèlman gen anpil, men kanmenm, w ap rebalanse. Mwen pa gen anpil, se vre, men mwen genyen lòt kòmand poul pou m ta pran la, se mwen menm ki di, ban m kite poul sa yo fin gen 22 jou, apre m a pran lòt kòmand poul ke mwen genyen. Èske w konprann? Apre yon swit de maladi, m te fè yon vid sanitè la, ke m te kite espas la o repo pou yon ti tan, ke m pa t fonksyone, epi apre sa, m vin rebalanse m la. Ok, la m ap gade ou fè poulet de chair, e sou konbyen tan ke yo bon moun kapab manje yo? E yo bon sou 45 jou, se tan pou yo ta bon, maksimòm pou yo ta bon. Men, gen de ras poul ou konn jwenn ki pa pwofite menm jan avèk yon lòt. Èske w wè sa m di w la? Menm kon ba yo menm alimantasyon an ki pa pwofite. Sa koz pa gen ki pran plis tou? Wi, yo konn pran plis tan. Men nonb de tan ou ta sipoze pran, yon poulè de chè ta sipoze pran, se 45 jou. Ok. Bon, gen menm nan 30 jou, m konn vann poul. 30 jou? Yeah. Ok, ou di ke ou bay machann yo, kòman sa ye menm? Lè ou bay machann yo, èske ou santi yo rantab pou ou oubyen m pa konnen? E lè m ba machann yo, e pri a varye sou mache a. Otrefwa, mwen gen, pou m byen di w, mwen gen 1 an, 6 mwa depi m ap fonksyone nan domèn nan. Men, lè m te fèk kòmanse, sa te plis, moun yo te plis sou sa, plis vin achte tout kote. Bon, bò lakay pa m, se mwen ki premye vini avèk poulaye. Epi m wè gen lòt moun, te mèt yo pa nan domèn nan, ki antre ansanm avèk poulaye a. Ou konnen, mache a pa pou mwen sèl. Tout moun ap vann. Men, se sa k fè m te kòmanse fè ti abataj lan, e minim, moun te konn ap mande mwen tiye, mwen tiye. Men kounye a, piske mwen vin gen yon sistèm ke m pral fè l an gwo, a moun ap toujou jwenn, yo p ap gen ratman poul ditou. M p ap vann ba machann yo ankò. Men machann nan yo te konn pran l a yon pri ki varye nan men w. Tanto la, yo ka pran l pou yon pri la, sitou lè gen fèt, yo pran l pi chè nan men w. Men kounye a, lè vin gen anpil moun sou mache a, yo vin desann pwodiksyon an. Pwodiksyon an vin ogmante epi pri a vin desann. Ok, menm kòman ou konsidere fè abataj la menm? Mwen fenk sot di w la ke mwen gen yon sistèm, mwen gen frizè, mwen gen tout lòt bagay ki ka fonksyone sistèm nan, ke m ap touye poul yo, epi mwen konsève yo pou m pote ba moun yo. Gen moun ki nan travay ki pa genyen tan, e Faby yo bezwen poul la, se nan maten pou m ap kouri pote poul pou yo, al fè tiye yon poul pou yo. Non, non. Kounye a la, nan Agrofa Production ke nou pral jwenn sèvis la yon lòt fason. Yon lòt fason, tankou ou pral bay makèt, tout sa. Wi, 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 wi. Bon Faby, jan n ap gade an la, se pa yon ti poulaye. Jèn de nos jours yo pa panse konsa, e pa ide sa ke yo gen. Men ou menm, antanke yon jèn, m twouve ke ou byen panse, yon jèn k ap panse, kote ide sa soti menm ki fè ou te chwazi fè poulaye sa? Pou m reponn ou, alò, pa bliye mwen di w ke mwen se yon etidyan, etidyan finisan m ye, nan syans agwonomi. E ke mwen lanse m nan poulaye a pa rapò, lè m te nan dezyèm ane, mwen te genyen yon kou avikilti. E pwofesè la, m te konn fè anpil echanj ansanm avèk li, e de poulaye, li ban m anpil, anpil enfòmasyon de elvaj poul. E mwen di, e poukisa m pa lanse m nan biznis sa, paske m wè anpil moun fè lòt kalte biznis, e gen moun se rad yo vann, gen moun se bagay sa yo vann, e mwen menm mwen se yon agwonòm, poukwa pa m pa fè yon poulaye? Hein? Se byen, prèske tout jèn yo, sitou an Ayiti, yo pa panse konsa. Jwenn yon jèn ki chwazi, antanke fi ankò, ki chwazi fè elvaj poul, sa se pa yon bagay ke yon moun jwenn konsa konsa. Men ou menm ou chwazi fè l, se byen. Tankou n ap gade, se pa yon ti poulaye, èske ou jwenn moun ede w envesti, kòman w arive fè tout sa menm? Ou byen di. Ou konnen, lajan pa fasil an Ayiti. Pou yon jèn jwenn lajan, se pa yon ti bagay ki fasil. E se sa k fè gen anpil jèn ki fè yon seri de lòt aktivite non sosyab pou yo jwenn kòb. Men, kisa m fè? Lè m antre nan fakilte a, ke mwen chwazi antre nan yon ti sòl, epi lè m touche, mwen wè lajan nan men m, se sa k fè m te kontakte e kòlèg la, mwen di li, mwen gen yon ti mwayen nan men m, kijan l ka ede m pou m fè yon ti poulaye? Epi li di m, a, w ap ka fè l ansanm avè l, li te mèt piti kòmanse. Epi m ale lakay mwen, Tòbèk, epi mwen di, pa gen bòs nan lakou a? Yo di m gen bòs tou pre a. Mwen di bòs, m se moun nan zòn nan, se timoun nan zòn nan m ye, m leve nan zòn nan, m grandi nan zòn nan, men kisa m genyen, m chache, m ale sou yon sit, mwen pran yon modèl, epi mwen di mwen bezwen ti travay sa la, kòman w ap fè l pou mwen? Epi m di, n ap kolabore, n ap kolabore nan travay la. Fò yo kolabore ansanm avè m nan travay la. Epi, yo di m, pa gen pwoblèm, e nan zòn nan w leve la. Epi, ti lajan m genyen an, m te di m touche nan sòl la. Mwen pran l, mwen genyen kèk lòt moun tou ki ede m. Pa egzanp, si m te pral achte bwa a 10 dola, m peye l 25 goud. Si m te pral achte l yon pri, epi moun nan zòn yo fè yon ti rabè pou mwen, sa vle di, biznis lan posib gras ak moun nan zòn bò lakay mwen, gras avèk ti ekonomi ke mwen fè, epi lòt zanmi m tou kolabore ansanm avè m. Genyen se fòs yo ke mwen jwenn, genyen tou se lajan yo ban mwen, epi mwen fè biznis lan. Sa vle di biznis lan se pou nou biznis lan ye, se pa biznis mwen. Sa vle di li itil moun nan zòn yo tou la. E moun yo vini, yo achte a kredi, y al vann, yo pote lajan ban mwen. Èske w konprann? Ok, m konprann, se byen. Ki kote w vle rive avèk ide sa menm? Ki objektif ou? Monchè, tout rèv mwen, tout lide m, se agrandi biznis lan. Se pa agrandi espas lan ki konte. Se sa k ap fè, se fon ki anndan biznis lan. Èske w konprann? Ti sa w wè la a, se pa sa sèlman ki genyen nan biznis lan. Mwen di w mwen pral fè abataj pou m vann bay moun sou mache yo. Mwen pral, menm jan w wè moun Sendomeng yo fè l, Dominiken yo, yo fè l, yo touye poul la, yo, chak pati yo vann yon pri, se konsa Agrofa gen pou l ye dans des jours à venir. Se konsa l ap ye. E m ap fè abataj, m ap fè poul, m ap vann bay lòt moun yo, epi mwen vle gen yon gran sant Okay. Se sa, se lide sa ke mwen genyen. Epi, answit, mwen fini fè abataj lan, gen yon lòt rezidi ki rete. Se ritiè sa ki atè a. Mwen pran l, apre rekòt poul yo, 45 jou lè poul la fin bon, mwen pran l, mwen genyen yon tou, mwen mete yo ladan. Mwen mete l, alimante l avèk jaden mwen genyen, wè dèyè a, jaden an, mwen mete l ladan. Epi lè m fin mete ritiè yo ladan, mwen teste l, mwen pa itilize angrè sentetik chimik yo. Mwen pran l, mwen asosye l ansanm avèk matyè òganik yo mwen genyen, epi se sa, sa se angrè m. Trè byento, mwen pral fè yon espas agwoekolojik tou pre a, m ap montre w li annapre. M pral fè, kote m pral pran sa yo, m fè yon sit de konpòs pou m itilize. Agwofabi, si bèl travay sa menm, m pa kwè se ou menm sèl ki fè l, m pa kwè ou k fè l poukò w, men di m non, èske w gen lòt moun ansanm avèk ou ki kolabore oubyen ki asosye? Di m non. Mwen pa vrèman gen yon moun avè m ki asosye ke mwen genyen yon kont randi pou m ba li nan biznis lan. Men mwen genyen lòt bra dèyè m. Sa vle di, yo wè m devan, men m gen lòt bra dèyè m, dèyè biznis lan. Ok, lè w di m lòt bra dèyè biznis lan, gen anpil moun, tankou mwen, m pa fin konprann. Sa vle di kisa menm? Ok. Pa egzanp, m pa pral vini dirèk ansanm avè w. Pa egzanp, mwen genyen moun mwen ki kanpe dèyè biznis lan, k ap ede biznis lan avanse. Èske w konprann? Men se pa yon asosyasyon de moun, bagay sa yo. Èske w konprann? Ok, m konprann. Apre de elvaj poul la menm, ok, kisa w ta konte fè nan tèm pwodiksyon animal la menm? E, pou m sensè avè w, mwen renmen avikilti lan ki se elvaj poul la, epi mwen renmen pisikilti tou ki se elvaj pwason. Ke mwen ta byen renmen pou nan espas agwoekolojik mwen pral fè a, pou l patisipe ladan. Kote ke dechè poul yo, pwason an pral manje twalèt poul yo, e ke dlo pwason an pral sèvi m kòmsi yon angrè pou jaden m yo. E sa ap vrèman enteresan. E m ap fè w pa de ide sa, lè m genyen li etabli ke w ap tounen la pou vin wè espas Agrofa Production an. Ok, m ap kontan retounen lakay ou, Agrofabi. Kisa w ap di pou moun k ap gade videyo sa yo ki ide w ta renmen pataje ansanm avèk yo? E moun k ap gade m yo, espesyalman jèn yo, peyi pa fèt san jèn. Jenès lan vrèman, vrèman ba. Lè m di ba, sa vle di jèn yo pa ankouraje nan travay. Sa ki resi ankouraje pou travay la, yo jwenn anpil difikilte sou chemen yo. Alò, travay pa fèt san difikilte, pa fèt san obstak. Sa m ap kite pou nou menm, espesyalman jèn yo, se kwè nan tèt nou, kwè nan rèv nou. Pa di ke nou genyen 5 goud li pa ka itil nou anyen, n ap jete l oubyen nou pral fè yon lòt bagay avè l. Men non, se sere 5 goud sa a, lè w gen 5 goud ankò, mete l sou li, li vin ba w 10 goud. Avèk 10 goud la, w ka fè anpil bagay. Li piti se vre, men ou ka agrandi l. Mwen te kòmanse biznis mwen an avèk anviwon 110 poul. M pase a 400 poul, m fè 500 poul. E m fè lòt travay nan biznis lan tou. Se kwè nan tèt nou, kwè nan rèv nou, konsa n ap ka rive fè tout sa n deside fè. N ap fè tout sa n deside fè. Agofa, moman rive pou nou ale, nou pral ale. M te kontan pase ti tan sa ansanm avèk ou. M espere yon lòt fwa m vin vizite w, Agofa. Ah, m espere w te aprann anpil nan lakou m lan. M espere ou jwenn anpil bagay ke w retni. Ok, san manti, m aprann anpil bagay, anpil bagay ke m pa t konnen. Bon bagay, Agofa, kenbe la. Se te yon reyèl plezi pou m te ansanm avèk ou, Onis Media. E pase abòne avèk Onis Media, guys. Abòne ansanm avèk Agro Faby si nou bezwen poul yo. Paj Facebook li se Faby François epi sou Instagram nou konnen se Agrofa. Abòne ansanm avèk Agrofa guys. À la prochaine.